Bonswa tout moun, kòman nou ye? Jodi a mwen kontan retwouve nou pou yon nouvèl videyo kote ke mwen pral pale nou de 10 maladi ke nou kapab pran pandan n ap bo. Pandan n ap bo, mwen byen di wi, pandan n ap bo. Ebyen, avan m kòmanse pale nou de 10 maladi sa yo, mwen vle pran yon ti tan pou mwen di yon trè gran mèsi avèk tout moun ki abòne ansanm avèk chèn nan, sa vrèman fè m plezi. E ou menm ki poko abòne, pa ezite abòne, ou pap regrèt, ou sou chanèl Info Tous, kote ke nou pale de sante, de seksyalite, nou pale d'éducation, nou pale de nitrisyon, nou pale de vi de koup, nou pale de anpil bagay ki gen rapò avèk vi moun ap mennen chak jou. E si w twouve ke ou aprann de videyo sa, ebyen, pa ezite kite yon like, pa ezite kite kòmantè, epi pa ezite pataje l, envite fanmi w, zanmi w, vin aprann tou. San pli tade, an nou antre nan sijè a. Fè yon ti bo mouye se youn nan mwayen pou w pataje santiman w avèk on moun ke ou renmen. Men fòk ou konnen ke lè w ap bo ak on moun, se pa sèlman emosyon w, se pa sèlman santiman w, afeksyon w, lanmou w ke w ap pataje, men tou kèk maladi viral e bakteryèn ou ka pataje e konsa tou ou ka pran tou. Bouch lan ka transmèt plizyè enfeksyon paske saliv la gen bakteri, li gen viris e li gen parazit. Se poutèt sa li endispansab pou w konnen maladi ou ka pran e bay nan yon senp ti bo e konsa w ap ka pran prekosyon pou w pa kontamine tèt ou e pou w pa kontamine moun w ap bo avèk li an tou. An nou wè maladi yo. Ou kapab pran èpès labyal oubyen jan yo rele l la tou bouton de fyèv. Maladi sa trè kontajyez, ou ka pran l nan bo, bouton yo fè ti grap bò bouch ou. Pafwa gen moun ki konn di se ravèt ki mòde yo oubyen lafyèv pete nan bouch yo, men se èpès labyal ke li ye. Li ka ba w fyèv, demanjezon avèk brûlure. Lè konsa ou pase yon ti pomad sou li pandan plizyè fwa o kou de jounen jiskaske li pase. Apre sa, ou kapab pran mononuklewoz. Yo rele l tou maladi du baiser. Li menm tou li se yon fòm dèpès, ou ka pran l depi moun w ap bo avè l la genyen l. Lè w genyen l li menm, li ba w tèt fè mal, doulè miskilè, li ba w pèt dapeti avèk fyèv. Ou ka pran medikaman, ou ka pran analjezik oubyen antipiretik pou kalme fyèv la avèk doulè a. Apre sa, ou kapab pran grip avèk rim. Depi on moun gripe ou bo avè l, se sur ke w ap pran grip lan tou. Sa, pa gen manti ladan l. Ou kapab pran enfeksyon pa streptokòk. Streptokòk se yon bakteri ki antrene mal gòj, li ba w fyèv, li fè w fatige, li ba w difikilte respiratwa. Nan ka sa, fòk ou ale wè medsen. Apre sa, ou kapab pran epatit B. Epatit B a li menm, li trè kontajyez. Li prèske pa gen sentom, se lè ou ale fè tès, ou kapab wè ke ou genyen. Donk, li trè enpòtan pou n konnen a kiyès n ap bo. Apre sa, li kapab ba ou oreyon, sa nou rele mal mouton an, ou kapab pran polyo tou, li transmèt pa saliv, avèk tou nan twalèt. Se pa de vwa sa yo ke w kapab pran ni, ou kapab pran ni pa saliv avèk nan twalèt ou kapab pran. Apre sa, ou kapab pran maladi parodontal ki se plizyè enfeksyon ki afekte jansiv avèk zo ki kenbe jansiv la. Èske nou wè tout tèt chaje ke on senp ti bo kapab koze? Apre sa, ou kapab pran sitomegaloviris, li menm li afebli sistèm iminitè ou, li ka ba w tèt fè mal, fatig, fyèv, grip. Apre sa, ou kapab pran menenjit. Menenjit lan li menm w ap gen fyèv, w ap gen doulè o nivo de kràn ou, epi dèyè kou w ap rèd, li ka ba w bouton nan tout kò w. Donk, li trè trè enpòtan. pou nou konnen ak kiyès n ap bo, nou pa sipoze bo avèk yon moun ke nou pa gen on ide de sante l, de kòman li pran swen kò li, se trè trè enpòtan. Se pa sèlman nan fè sèks ke nou kapab pran maladi, men nan bo a tou, nou kapab pran maladi. Se te tout konsèy sa yo ke mwen te pote pou nou sou chanèl Info Tous. Pa bliye kite yon like, pa bliye kòmante, di m ki eksperyans ou menm ou fè nan bo, di m lè w fin bo, kisa w te santi kòm anomali. M ap trè kontan tande w, m ap kontan si w pataje eksperyans ou ansanm avè m e petèt mwen ka aprann plis de sa m pa t konnen. Se te yon plezi pou m te ansanm avèk nou. Babay, a la pwochèn!